Bonswa entènèt, bonswa lemond antye, kòman nou ye, kòman nou ye? E nou jis pase ansanm avè w trè rapidman pou n kapab moutre w yon videyo kote yon granmoun t ap goumen ansanm avèk madanm ni poutèt yon rès kòb li ba li pou l achte e li mande l monnen. Ebyen ou menm byeneme, konsa tou gen moun ki pral gade e kè yo pral fè yo mal, gen moun tou e ki pral ri. Ebyen ou menm ki ta bezwen ede granmoun sa yo, pa ezite, ou pral gade videyo ou pral gade a, w ap jwenn tout enfòmasyon ladann pou kapab si w ap ede yo, pou ede yo. Ebyen ou menm ki pa t ko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne, pataje pou kapab jwenn swit videyo yo. Ok, bonjou, bonswa tout moun, sa fè m plezi pou m la ansanm avèk nou nan moman sa. Jan nou kapab wè la, nou ansanm avèk Liliane epi Raphaël. Jan n te wè la, gen yon videyo ki t ap vrèman sikile sou Facebook, kote ke nou te wè te gen anpil ti difikilte antre Liliane epi Raphaël. Donk, nou vin lakay yo jodi a, aprè anpil tan n ap mache, nou resi rive lakay yo, moto pran pann avèk nou, men erezman nou rive lakay yo. Sa fè nou plezi, yo te resevwa nou byen. E manmi Liliane, kòman w ye? Kòman w santi kò a? Efò. Ou mèt pale pi fò pou moun yo tande. M pa pi mal. W ap fè efò? Ok, mesye Raphaël, kòman nou ye? Ebyen, nou trè byen, mèsi. Nou wè te gon ti Men eksplike nou kòman sa te ye. Eksplike nou, fon ti eksplike nou kòman sa te ye. Ebyen, paske lajan an te piti nan men m. Ok. Se paske m pa t gen anpil ki fè m t al mande rès monnen. Ok, ou mande l rès monnen an, epi bagay la vin pase konsa. Wi. Gen anpil moun ki te di, gen anpil moun ki te di, e, madanm, e, mesye a te ba w kou, te ba w anpil kou, madanm la. Madanm Liliane. Li pa t ba nou, pa ba w anpil kou. Sa vle di, ou konnen bagay. Ayisyen fè ti tripòt. Ayisyen pa met piman, pa met sèl non bagay. Jodi a frè te vide maten la, e pa. Ok. Gen anpil moun ki ta renmen voye kèk ti bagay ban nou. E m panse kèlkeswa moun ki gade videyo a, donk yo kapab toujou voye yon ti monnen, 30, 40, 50, 100, 200, depandamman de kantite moun nan genyen an pou fè ti pwovizyon pou nou. Kisa n t ap di moun sa yo? Si moun sa yo ta renmen voye yon bagay ban nou. Ok, nou t ap di yo mèsi. Mwen menm, bon, se Raphaël. M panse si yo te voye yon bagay ban nou, nou t ap ka achte plis pwa. Kantite pwa mwen nou t achte a, l pa t ap ka fè anyen vrèman. Donk, e nou mèt pale avèk moun yo, moun yo ap gade nou la. Si, bon, deja m panse yo pral gade videyo a. Kòmanse di yo mèsi, n ka di yo yon ti mèsi. Donk, fon ti pale, y ap tande nou. Anben, mwen mèsi nou, mezanmi. Ok. Aprè sa, m pa genyen pou m ban nou aprè midi a, men m di sa nou fè a, m byen kontan. Ok. Donk, gen yon moun nou fè konfyans anpil, m panse k ap kapab resevwa e sa n ap voye an pou li. Pa bliye, mwen menm m ap retounen kay Liliane ankò. M ap retounen. E si Liliane jwenn bagay la pou n konnen, si l pa jwenn li pou n konnen. Paske m ap fè yon dezyèm videyo. Tout moun ki gen pou voye yon bagay bay Liliane avèk Raphaël, y ap kapab voye l. Donk, ou mèt vini, ou mèt vini pou di, pou bay nimewo telefòn moun yo ap voye bagay lan pou ou an. Ok? Ebyen, moun nan, mwen menm, e madanm nan pale, mwen potko pale. Ok, ou fon ti pale avè yo, Raphaël. Ebyen, m trè kontan paske pou vizit la. Ok. Paske si te gen yon bagay ki prezan, li te pou mwen, l ap toujou ka pou mwen. Vwala. Alò, si toutfwa m te wè jou a te ka rive, m ta di yo mèsi bokou. Ok. Mesye sa n ap gade la, misye se, ou se neve Liliane. Yeah. Ou se pitit pitit Liza, epi Liliane se sè Liza. Sa vle di, sa se yon moun de konfyans. M kwè ke n ap kapab voye, si n gen yon ti bagay pou n voye, voye l sou telefòn li an. Ou mèt bay nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn mwen se 46. 46. 06. 06. Non, 46 27. 46 27. 06 32. Ok, repran l pou moun yo ankò. Nimewo telefòn nan se 46 27. 46 27. 06 32. 06 32. Sa vle di si gon moun ki vle voye yon bagay pou Liliane, yo kapab voye l bay neve l. Sa vle di li menm li se pitit sè Liliane. Yo pa, se yo de granmoun k ap viv nan kay la, yo pa gen lòt moun. Donk, nou kapab voye l bay mesye sa. Ou se, bay non an konplè, se? Non m se Estima Sones. Estima Sones. Repran non an pou yo se? Non an se Estima Sones. Ok, Estima Sones. Mwen se m ap ekri l pou nou e n ap kapab wè li. E Raphaël avèk Liliane m vle di nou sa, mwen menm se yon sèvis ke m vin rann nou. E m swete ke nou pa bezwen di m mèsi pou kounya non, lè m tounen ankò n ap di m mèsi. M panse nenpòt ti bagay nou jwenn, kèlkeswa moun k ap voye yon bagay bay Liliane avèk bay Raphaël, y ap kapab ekri m, nou mèt ekri m, voye l sou nimewo telefòn nan, men ekri m, notifye m sa, mwen menm m ap mete l. Epi lè m fini, m ap di Liliane, men moun ki te voye yon bagay pou li, e men kantite li, kantite moun ki voye a. M panse m ap pran 15 jou, m ap tounen la sou 15 jou, m garanti nou sa. E si nou fè sa le plus tôt possible, m ka tounen sou 8 jou ankò. E m panse lè sa n ap kontan. Donk, An di Bondye mèsi. Ok, depi nou voye bagay lan bay neve e Liliane, l ap kapab pote l ba li. Mwen menm lè m vini, men sa m ap fè avèk nou. Kèlkeswa moun ki voye bagay lan, mwen menm m ap deja konnen l, m ap ekri l yon kote, e lè m vini m ap di, Liliane, men sa yo voye pou ou, men sa yo te voye, èske ou te jwenn li? W ap di m wi, èske ou te jwenn li? Si w pa jwenn li kounya, mwen menm m pral met misye lajistis pou m konnen. E m si ke l ap ba li l paske se de moun ki trè serye, ok? Donk, mèsi paske nou te resevwa m. M espere ke lè m vin la nou fè yon ti manje ansanm, ok? Mwen m ap dakò. Ok, mwen di mèsi avèk chak moun ki vrèman ap gade videyo an e chak moun k ap kontribiye. Mezanmi, nou mèt voye yon 30 dola, yon 40 dola, yon 50 dola, yon 100 dola, l ap sifi. Sa yo voye a la, pou pa fin bat baba nan peyi. Vwala, m panse y ap renmen sa. Mèsi paske nou t ap gade ti bout videyo sa ansanm. Se yon plezi mwen menm. Mwen soti byen lwen pou m vin la. E sa te touche m anpil lè ke m rive isit lan, pou m wè kòman bagay yo ye. E si n gen yon jès n ap fè, n ap fè l aprè. Ok, aprè videyo an n ap fè l, moun pa bezwen wè sa k ap pase an. Men m panse jisteman se yon plezi pou m te la ansanm avèk nou. Non pa m se Jean Baptiste Frantzdy. Nou konn sa l ye deja, mwen se yon jèn ki toujou renmen pataje, m se yon moun ki toujou al vizite prizon, pa egzanp, m toujou ap vizite moun ki malad yo, donk se misyon nou sa, ede moun ki pi pòv yo. Mèsi pou tout moun k ap gade videyo a, se yon plezi pou m te la ansanm avèk Liliane, e vrèman m ap fè yon ti videyo pou m montre nou kòman kay Liliane ye, kòman tout bagay ye. Mèsi, e se yon plezi pou n toujou patisipe nan tout sa k ap fèt sou Facebook, kèlkeswa kote nou ye. Donk mèsi paske nou te resevwa m. E mezanmi, m espere ke moun yo y ap gade videyo a, yo pral pote yon ti kichòy pou nou. Yeah. Ok? Donk nou pral fè yon ti videyo pou nou wè lakay Liliane. Sa se kwizin nan, pa vre? Sa se kay lan. Donk nou mèt leve, nou mèt kanpe, epi nou pral vrèman e montre moun yo kay Liliane. Ok, ok, ok. Ok, donk jan nou te di l deja, sa se, ok, nou mèt vini, sa se kay lan, sa se kote nou rete an, sa se kote nou rete an, epi san m pa bezwen montre twòp bagay, sa se kwizin nan. Ok, donk, jan m te di nou l deja, mèsi paske nou t ap swiv mwen, sa se Raphaël ansanm avèk Liliane. Donk, m te di m ap retounen la sou 15 jou, men m ap fè sa bokou pli presi, m ap tounen sou 8 jou. Jodi a ki jou? Jodi a se lendi. M ap retounen la lendi. Sa vle di m ap retounen la lendi. Si nou gen yon bagay pou nou fè, eseye fè l nan moman sa a. Ok, lè m tounen pou nou kapab fè ti pale. Mwen se nan prèske menm lè sa m ap tounen lendi pou nou kapab remèsye moun yo e pou nou di egzakteman konbyen moun yo jwenn. Ok? Jan nou konnen l deja, m se yon moun ki trè serye mwen menm. E sa k fè m toujou bat pou m fè tout bagay, tout sa m ap fè serye. Avan m vin la, m te konsilte ekip mwen, m pale avèk manman m, li dakò, jwenn apwobasyon tout moun avan ke m rive la. Paske m toujou renmen tout sa m ap fè, li dwe serye. Ok? Jan nou toujou konn wè sa, mwen menm se yon moun ki toujou patisipe nan tout sa k ap fèt. Donk, m espere ke jan nou te di l lan, n ap voye l sou telefòn e neve l lan, epi neve l la ap kapab fè nou fè li jwenn bagay lan. Epi lè m vini, n ap ka remèsye m. Nou pa bezwen di m gwo mèsi non. Ok, yon fason aske pou tout moun wè ke tout bagay fèt nan lòd. Ok? Donk mèsi paske nou t ap swiv mwen. E m kontan anpil paske m te vini ansanm avèk nou. Ebyen ok, nou mèt salye moun yo yon lòt fwa, epi nou ap fini avèk videyo a. Dakò. Donk nou espere pwochèn fwa, bagay yo ap bokou plis enteresan, p ap gen goumen ankò, n ap gen ti bagay nou alèz, ok, mèsi. Ok. Ebyen dakò, mèsi paske nou t ap swiv mwen, m espere ke m ap vini la lendi ankò pou m kapab konnen kòman tout bagay pase. Fòk tout bagay pase byen, ok? Kantite moun nan jwenn nan, sa moun nan jwenn nan, N ap di men moun ki te bay yon bagay, men moun ki te bay yon lòt bagay, epi pou nou kapab di men kantite moun yo jwenn. Ok? Ok, mèsi anpil paske nou t ap swiv mwen. M espere ke nou pase yon ekselant fen dapremidi. Se ti frè w Jean Baptiste Frandy, nou konnen sa, m se yon pèsonalite ki trè koni. Mwen sou Facebook, m sou YouTube, m tout kote, e tout moun ki sèvi avèk mwen konnen m se yon moun ki trè serye. Mèsi, epi n ap tounen la lendi ankò. Ebyen ok, mèsi. Mezanmi, se pa fòt granmoun yo, se pa fòt granmoun yo. Nou tande deklarasyon li. E se genyen ke l pa genyen ki fè lè l achte ti pwa. E ti pwa a te sitèlman piti, ti pwa a piti anpil avèk ti lwil la. E l mande malerèz la rès kòb la. Men l di se genyen l pa genyen, bagay yo vrèman di pou granmoun yo. Men ou menm ki sot gade videyo sa, ki gade tout enfòmasyon yo bay la, ou menm ki ta vle ede yo, pa ezite fè sa, e ede yo, e pou yo kapab achte plis pwa avèk plis lwil, pou yo kapab pa fè vyolans ankò. E ou menm gade jan granmoun sa yo y ap danse, granmoun yo vrèman yo cool, yo trip, y ap trip ansanm avèk lanmou an, yo sonje dantan yo. Ala de granmoun danse bwòdè papa. Ebyen se te zanmi pa w Philippe Love ki te nan kay la, ou menm ki pa t ko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne pou w kapab jwenn swit videyo yo. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo ankò.